Bonjou e bonswa tout zanmi Jenny Production yo. Mwen salye w dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa, ki gen tout kapasite. E non konn non an deja se Jenny Production. E depi w wè chanèl Jenny Production ou wè Ti Merline e fanmi m yo. E nou gen konbyen mwa nou pa t wè, nou t ap fè rechèch, nou t ap, ou konprann? Nou t ap travay. Men nou retounen ankò, e zanmi m yo, e fanmi m yo, pou yon lòt te natirèl. E m envite chak zanmi, chak fanmi Jenny Production, e gade videyo sa jiska lafen, e pataje, e abòne, e pou lòt moun kapab konprann, kapab konnen chanèl la, e y ap jwenn medikaman ki pou bon pou kò a, pou sante yo. Ebyen, ki fè m parèt avèk medikaman sa a fanmi m yo, mwen gen yon kouzin mwen ki Chili, ki t ap pale avèk yon zanmi l pandan Chili, kounye a lè l ap montre zanmi l yo videyo m yo, e nou pale sou fè natirèl yo, kounye a zanmi an mande kouzin mwen an si l ka fè l jwenn, si l ka fè l ban m nimewo, ba li nimewo telefòn nan pou l ka pale avè m an dirèk. Lè kouzin mwen an rele m li di m sa, m di ebyen pa gen pwoblèm. E li ba li telefòn nan, li sone m vre. Li pale ansanm avèk mwen, li di m l al kay doktè, doktè di li anemi, e doktè di li gen pwoblèm kolestewòl, kolestewòl li tèlman wo, e san lè l ap mache l sou, li pa ka monte mòn, li al santi sa, e doktè a esplike, doktè a di kolestewòl l ap fè sa, e ou konn lè w nan yon peyi k pa pou ou, kòman sa ye. E fanmi m yo, kounye a lè l di m sa, m di l ebyen, non pa gen pwoblèm, m ap esplike l kisa pou l pran pou anemi an e kolestewòl la pou èzot e fanmi m yo. Kounye a, mwen pran e bannann gòzbòt. Sa a se bannann gòzbòt, ou ka fè l avèk kenenpòt bannann nan. Ou ka pran nenpòt pòpòt bannann nan pou fè l. E zanmi m yo e fanmi m yo. Kounye a mwen di l ap pran pòpòt, yon pòpòt bannann, kèlkeswa pòpòt bannann nan, m mande si l ap jwenn li, li di m wi l ap jwenn li, pandan Chili, e kounye a la, m pa konn kòman pa kòman, men li di m li jwenn li. Kounye a m di l l ap fè te, l ap fè yon te avèk li, l ap bwake l avèk sèl, kounye a la menm, l ap pran pòpòt bannann nan, kounye a la menm, l ap kapab fè te avè l. L ap fè l maten, swa, e plizyè jou, semèn, 2 semèn. Kounye a li di ebyen, li pral fè l. M di ebyen, lè w fè l, eseye priye, fè li, priye Bondye, lè w fin fè te a, w ap kapab, anvan w bwè l, w ap bwake l avèk yon ti sèl. E zanmi m yo, e fanmi m yo, li fè li plizyè jou, kounye a, doktè a, li tounen kay doktè, doktè l voye l fè tès, Doktè l voye l fè e tout tès pou kolestewòl, pou anemi an. Lè rezilta vin jwenn doktè a, doktè a rele l, li di, Kisa w pran? M pa vle nonmen non e zanmi an, fanatik lan. Li di, Kisa w pran? E m wè san monte nòmal, ou pa fè anemi ankò, ou pa gen pwoblèm anemi ankò, e ou pa gen pwoblèm kolestewòl ankò, e m wè tout akò nòmal. Kisa w pran? Li di, e Bondye, bon, m priye Bondye, Bondye fè entèvansyon, sa se yon bèl bagay. Ou konprann? Sa se yon bèl bagay, e m toujou di, lè moun w ap fè te natirèl la, priye Bondye, e Bondye ap fè entèvansyon. Kounye a lè l rele m, li di m konsa ke, e fòk mwen fè yon videyo sou te natirèl sa, paske depi l fin fè yon semèn ap pran li, li di m li pran l maten, midi, swa, plizyè jou, e lè l al fè tès yo, l al refè tout tès yo, li pa fè anemi ankò, li pa gen kolestewòl ankò, li mache, li kouri, li pa gen okenn pwoblèm, e refè videyo sa pou fanatik yo kapab konprann, kapab konnen te sa kòman l bon. M di ebyen, se ou menm, m di zanmi m, m di fanatik la, men se ou menm, te a fè yon mirak nan lavi w, Fè yon ti bout videyo, pa fè l twò long, e voye l pou mwen, e mwen menm m ap kapab mete l sou chanèl la, e pou zanmi chanèl la, fanmi chanèl la kapab konnen lè yo gon pwoblèm konsa, pou yo konn ki medikaman ki tou anba pye yo, pou yo fè pou pwoblèm nan. Li di non, mwen pè kamera, m timid, bay, fè l pito. M di ebyen m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. E chak jou m ap fè videyo, m toujou pè kamera, e m konprann li. M di ebyen m ap fè l. Ebyen mezanmi se rezon sa ki fè ke mwen fè videyo sa pou m montre nou lè nou anemi, e lè nou gen kolestewòl ki wo, e lè ke nou gen e pwoblèm sik, n ap pran pòpòt bannann nan e n ap fè te e pou nou bwè. Mezanmi fanmi m yo, sèl fanm ki ansent, pou m te di sa depi nan kòmansman videyo a, se fanm ki ansent ki p ap ka pran medikaman sa. E si w ka gen mari nan kay, al konsilte anvan, al fè yon tès, fè yon tès pou nou konnen si nou pa ansent anvan nou pran medikaman sa a, paske medikaman an danje e medikaman an frajil e fanm ki ansent p ap ka pran l. E silvouplè rann mwen sèvis sa a, yon moun ki ansent p ap ka pran l, e rann mwen sèvis sa a si nou gen mari nan kay, anvan nou pran l, fè yon tès pou nou konnen si nou pa ansent. Mezanmi. Ou konprann fanmi m yo? Ebyen oke, zanmi m yo, pataje videyo sa a, lage l nan yon gwoup WhatsApp, lage l nan yon gwoup Facebook, e pou tout zanmi nou yo, pou tout fanmi nou yo k ap soufri yon pwoblèm, e pou yo konnen ke yo gen yon medikaman ki tou prè yo a, se pòpòt bannann pou yo kapab fè te maten, midi, swa pou yo bwè, kèlkeswa sik, kèlkeswa moun nan te fè sik, e kèlkeswa moun nan te anemi, kèlkeswa moun nan te fè kolestewòl, kèlkeswa maladi a moun nan te fè, e bon pou pakèt lòt maladi, nou p ap gen tan pale sou videyo a. Ke Bondye beni w, fanmi pa m. Ayo!